histoire, une réalité, une vie très triste. Ah oui, une vie très triste de restavèk. Fuyant la misère chez leurs parents qui ne peuvent pas prendre pleinement leurs responsabilités. Des parents croupissant dans la misère et vivant généralement à la campagne décident de confier leurs enfants à des familles plus nanties, dans le but de leur offrir un avenir meilleur, en les scolarisant en échange de menus services. La plupart des parents tombent dans les pièges multiples que cachent les mirages de la grande ville. La vie de Clarisse. Bonjou, mesye Woje. Bonjou, Eva. Epa w chita atè, men gen chèz la. Ou wè manman m deja? M wè manman w lan deja wi. Men w pa bezwen fatige w. Se mwen ki chwazi chita atè a. M vin dèyè pitit mwen, li fè m konprann li te soti, li kite l, lè l vini li pa jwenn li nan kay la. M ap pale avè l pou l ban m pitit mwen, li fèmen pòt sou mwen. Manman m ki fò sa? Tande papa Clarice, genlè gen moun nan baryè a. Oh, gade Clarice! Manman men Clarice! Clarice vini! Oh, gade papa m! Gade eta pitit mwen an! Oh! M manke pa rekonèt ou wi. Bonjou mesye, an se ou ki papa Clarisse? Bonjou madam, wi Clarisse se pitit mwen. Ok, mwen kontan rekonèt ou wi mesye. Eh Eva, kote manman w, rele l pou mwen non, di l mwen mennen Clarisse ba li. Li kouche anndan wi, bon m al di l sa. Papa m te anvi wè w wi. Chak jou je m nan wout m ap tann ou vin chèche m. Ou lage m nèt, ou pa janm vin wè m. Ou pa bezwen kriye non papa. Ah papa Clarisse, ou pa bezwen kriye. Clarisse la, li pa gen anyen. Kòm yo toujou di lè granmoun ap kriye sa di anpil. Ou pa bezwen twò enkyete w. Chans pou nou, nou jwenn Clarisse. Madam, m gen tout rezon pou m kriye wi. Se mwen k konn kijan pitit mwen an te ye wi. Ou wè eta Clarisse? Ou wè sa madan Willy fè pitit mwen an? Papa, si m ta pale w valè mizè m pase, se pa kriye non t ap kriye sèlman. Men tout sa k fèt, se fòt ou. Ou mèt di sa fò pitit mwen an. Se tèlman m konnen w ap viv byen, ou alèz, ki fè m pote neglijans m pa vin wè w. M pa t janm panse Monique te ka fè m sa non. Se kounye a m reyalize Monique pa t janm moun mwen te panse a. Bonjou Mariz. Bonjou madan Willy. Kijan w ye la menm pitit? Konnen, m anfòm wi. Mèsi anpil wi cheri, mèsi anpil wi pitit mwen an ou retire m lan zen sa. Pa gen pwoblèm non madan Willy. Se pandan m ap sot achte yon bagay, mwen jwenn avèk Clarisse chita tou pre lakay la. Bon, li pa t vle vini non, mwen arive konvenk li epi m pran l m mennen l ba w. Chita non, Mariz, e ba w vini ou pa chita. Humm. Epa w la toujou ou menm? E ou menm Clarisse, ki bò m te voye w pou mwen? Pou m soti m kite w nan yon kay lè m vini m pa jwenn ou? Mwen la toujou wi sa k gen? M pa t di w sa deja? Ou gentan bliye? M pa t di w toutotan m pa t jwenn pitit mwen m pa t ap deplase la? E ou gen anpil chans wi, mwen di dam nan mèsi. Si se pa sa m t ap fè w konn moun jodi a. Ki fè Monique, ou pa santi w wont pou eta sa w fè Clarisse? Ou tèlman maltrete l, jis li jwenn mwayen pou l sove kite kay la. An, se konsa, lè n jwenn yon moun fè nou konfyans, li livre pitit li ban nou pou rann nou sèvis. Se pa kòm ti bèt non pou nou trete l. Ki fè Monique, mwen livre w pitit mwen an, se konsa w fè l tounen tankou yon debachi? Kòman m fè l tounen debachi a? Lè w te mennen l ban m la, se nan pansyon l te vini? Oubyen kòm touris li te vini? Sa w te vle m fè pou li la? Gade l nan je, ba l manje, ba l bwè, san l pa itil mwen anyen? Se sa w te vle? Pou l te la pou l pa t itil mwen anyen? M konnen pitit moun se benyen yon bò kite yon bò. Bann engra, bann chen manje atè san di mèsi. M konnen nou wi, moun pa ka fè byen avè nou. M konnen nenpòt sa m te fè pou Clarisse li pa t ap janm bon. Epi men Clarisse la l pa ka di m konn fè l pase mizè. Sof ke m ba l travay li gen pou l fè, sa pou m te fè pou li ankò? Ou ki kè pou w di Clarisse pa t nan mizè, Monique? Pou Clarisse pa t nan mizè epi l jwenn mwayen pou l sove kite kay ou? Gade Clarisse non Monique. Yon moun pa bezwen linèt non pou w wè Clarisse pa t nan yon bon tretman. Franchman m regrèt m pa t panse sa pou ou. Matant Monique m pa ka fè manti sou ou non. Pa rele m matant, m pa sè papa w ni m pa sè ak manman w. M ap di w sa ankò matant Monique, m pa ka fè manti sou ou. Se pa dèyè do w m di sa. Se chak jou mesye Willy avèk Eva gen pwoblèm avè w, jan w ap fè m pase mizè. Ou trete m kòm yon sanfanmi. Tout travay se mwen k pou fè l. Ou pa ban m yon ti tan repo menm. Menm lekòl ou te mete m, m ale de fwa sèlman. Apre sa m pa janm ale ankò paske m pa gen tan. Menm lè m malad, ou egzije m pou m fè tout travay ou. Poutan se pa sa papa m te di m de ou. Li te di m w ap trete m tankou se manman m. Men elas, papa m twonpe de tanperaman w. Men mwen wi pas. Byenke nou potko fin pale. Jan m te di w la, mwen pa renmen menm ki pral sòti pou m ta fèmen pòt kay la pou m ta di w chache yon lòt kote pou w ale. Non, non, mwen pa gen kè sa. Jan m te kòmanse a, se konsa m ap fini. Pou jan m wè w se yon bon timoun, pou jan m fè w konfyans, pou jan m konte sou ou. Ti tan m ap gen pou m fè deyò a, kay la ap sou responsablite w pou fè tout bagay. E vre pas, ou fè m sezi wi. Poutan mwen te gentan ap imajine ki kote m prale. Depi lè w te fin di m ou pral Ozetazini nan misyon an, sa te vrèman ban m pwoblèm. Sa w di m la pitit fi m? Se sa k fè m te wè w yon ti jan etranj lan? Wi pas. Ou ka imajine w mwen fèk fin gradye, mwen poko ap travay. E se ou menm m genyen k ap ede m. M pa gen yon fanmi vrèman k ap ban m soutyen. M te gentan wè bagay yo pral konplike pou mwen. Ebyen pitit fi m, pa enkyete w. Apati de jodi a, se ou menm ki mèt kay la. Pou kesyon travay la, pa fatige w. Mwen gentan tcheke travay pou ou deja. M ap toujou voye ba ou. Anplis de sa, ou ka menm envite manman w oswa papa w vin viv avè w kòm yon granmoun pou plis sekirite. Ou konprann? Dakò, pastè. Mwen konprann sa w di a, e m ap fè sa. Kòm mwen toujou di w, mèsi pa sifi pou sa w fè pou mwen. E m pa jwenn yon mo nan plas mèsi pou m di w. Pa enkyete w. Sèl sa m konnen, depi w gen Jezi nan lavi w, lavi w pa ka pase mal. Tout se travay Bondye. Tande non pitit fi m. Ou mete tout bagay yo nan malèt la pou mwen? Paske m pa ta swete bliye anyen non pou m pa fè kòve. Mwen ranje l jan w te di m nan wi pas. Mwen met tout bagay ladan. An oke mèsi pitit fi m. Lè ap mache wi la. M ap oblije antre wi. Dakò pastè. Mezanmi se granmoun ki nou. Sa deja pase, li fin pase. Ann evite twòp takotak pou sa ki pa ta dwe repete pa repete. Se Clarisse ki pou ta bay pwoblèm si nou pat jwenn li. Bondye fè nou jwenn li. Ann chèche yon antant pito! Se sa mwen m te ka di nou. Ou pa bezwen pale non Mariz. Se konsa yo ye, chita kale pitit sou konn grenn pinèz, yo konnen ap jwenn manman ak papa yo pou okipe timoun pou yo. Epi tou Mariz, pawòl pa pou ou. Sa k pi rèd la, depi lè l lage Clarice ban m nan, l pa janm vin wè l menm yon jou non. Se jodi a wi m resi wè l. Li pa janm rele m nan telefòn menm yon fwa pou l ta konn kijan Clarice ye non. Pou byen di w, mwen panse l pa t bezwen l ankò. Ale wè l chita andeyò, pran plezi l, al nan gadjè, fè bon gòch, li bliye si l gen yon pitit lan men l. Kounya pou l panse l ka vin ban m chalè pou Clarice li a? Bon m pa gen anyen m ap di ankò non Monique. M pa gen anyen m ap di. Ou byen fèt. Ou gen tout rezon w. Mwen p ap di w fè Clarisse mal non. Ni m p ap di w fè m mal tou. Men sa k rive m nan, m ap pran l kòm yon leson. E l ap sèvi m yon temwanyaj tou. Fòk se sa k te rive m pou m te wè, se pa tout moun k ap ba w bèl dan, bèl karaktè, ki se moun tout bon. Franchman Monique ou fè m twonpe de ou 50 mil fwa. Sa p ap janm rive m ankò. Anverite. Si m te koute Simon avèk tout lòt vwazinaj yo nan Chadèk, jounen jodi a m pa t ap tonbe nan pyèj sa. E m ap konseye tout paran, lavil kou andeyò, Menm si nou ta gen yon timoun, de timoun, e menm 10 timoun. Moman difisil se vre. E menm si nou ta twouve nou nan yon sitiyasyon nou pa ka reponn ak bezwen yo, nou dwe asepte pase mizè ak yo. Timoun yo se zantray nou, fòs nou, nanm nou, espwa nou pou demen. Nou dwe asepte mache sal depi yo mete rad. Nou dwe asepte grangou depi yo jwenn manje. Asepte e pa pè fè nenpòt sakrifis, nenpòt jan sa ye, pou n soulaje bezwen pitit nou. Toujou fè anpil efò, e menm lè nou pa konn li, nou pa konn ekri, mete timoun nou lekòl. Paske nou pa janm konnen kisa timoun sa yo ka ye demen. E pou m fini, ak malè sa k rive m nan, m pa ta swete l rive okenn lòt paran. Mèsi Monik, mèsi lavi, mèsi, mèsi anpil. M eskize w wi bèl madam. Dakò mesye. Ann ale Clarice. Clarice men valiz la. Kouraj, bon vwayaj. Clarice w ale vre? Tout sa k fè sa se ou manman. Paske m te gentan fin abitye ak Clarice, kounya men Clarice ale. Ak ki timoun m pral jwe? Eva pa kontan non madan Willy. Okipe Eva avèk pawòl li a. Mwen gen pi gwo pwoblèm ke sa pou m jere. Depi yè Willy sòti, li pa janm antre. Kounya pou l ap vin pale m de Clarisse. Tèt mwen vid la wi Mariz, mwen pa konn kisa pou m fè non. Sa w di m la, depi lè a tonton m pa janm rantre? Nan kisa nou pran la? An ou pat konn sa? Mwen pa wè sa pou m fè ankò ak pwoblèm sa. Mwen prèske fou. Kòm ou la on bon moman, ou poko prale? M pa t vini pou m rete. Men, kòm ou ban m nouvèl ou di w pa wè tonton m depi yè. M oblije rete pou m konnen kisa pou n fè. Ebyen ann antre non. Eh, mesye Paul! Paul! Oh, gade Roger! Nèg lakay! Kijan nèg ye menm? Bonjou mesye. Bonjou ti cheri. Ebyen Roger, ou konnen, nèg la, nèg ap sal rad, sa pou n fè? Apòte bò isit frè m. E anplis, kote w jwenn timoun sa a? Wi Paul, mwen te moute pa bò isit wi frè m. M te vin dèyè Clarisse. Se pitit mwen an wi, ou genlè bliye l. Sa w di m la Roger? An se pitit ou a? Franchman m bliye l. Men w konnen m sot Chadèk lontan. E lè m sot Chadèk la, m te kite l timoun piti. E sa k fè m pa rekonèt li wi. Sa ka rive vre wi. Se sa k fè sa. Mesye oo, ou wè lè w pa konn moun? Poutan tou dènyèman, m jwenn avè l atè bò lari a kouche, nan lòt ri wè k pi wo a. Epi, menm wè l nan yon eta ki pa nòmal. Epi m al kote li pou m gade kijan m te ka ede l, pou m konn kisa l genyen. Li di m konsa se kay yon dam li t ap viv, men dam nan tèlman fè l pase mizè, li oblije sove kite kay la. Li te pale m non l wi, men m pa fin raple. Epi sa te vrèman touche m, mwen di l konsa, fè yon ti ret tann mwen, ban m al avèti madanm mwen sa, epi pou m konnen kisa m ap fè. Malchans pou li, lè m retounen vin chèche l, m pa jwenn li. Ee, sa w di m la Paul? E tout bagay sa yo ki te gentan rive pitit mwen an la? Wi papa, sa mesye a di w la se vre wi. Mwen raple m mwen te jwenn avè l lè m te kouche bò lari a. Men m pa t konn si se moun Chadèk li te ye. Non, ou pa t ap janm konnen m vre. Paske m te kite w timoun. E mwa pase a, lè m t al mennen Anita andeyò a, mwen pa t wè w. Roger te di m se Pòtoprens ou ye tou. Franchman Roger, m pa t ap janm panse se pitit ou non. Mesye Paul di l te mennen Anita andeyò. Ki Anita papa? M a gentan di w pitit fi m. Ann fin pale ak Paul pito. Monchè Paul, ou konn tout bagay deja. E dayè, m te esplike w tout kijan sa te ye pou mwen, ki fè m te twouve m nan pozisyon al bay Clarisse kay zanmi m nan pou l te okipe l pou mwen, paske m pa t ka fè anyen pou li. Monchè Paul, pou m byen di w, se pi gwo erè m te ka fè nan lavi m. Si jamè mwen te konnen se konsa pitit fi m nan ta pral pase mizè, Anba men madan Willy, m t ap reziyen m bat dlo a jis li fè bè pou m te okipe pitit mwen. Monchè Paul, m regrèt amò. Ou sonje m te di w moun Pòtoprens, se kaka bèf yo ye, anwo yo sèch, anba yo mouye? Ou sonje m te di w tou, se pa tout moun ou ka fè konfyans pou bay timoun ou rete avèk yo? E m te di w tou, se manman ak papa ki leve pitit. Èske w konprann? E se pa sèlman moun Pòtoprens ki konsa non. Se pa sèlman moun lavil non. Ou konn gen pwòp matant, pwòp tonton, pwòp kouzin ki gen ti fanmi yo ki rete avèk yo. Yo tèlman maltrete yo, tèlman fè yo pase mizè. M pa bezwen di w pou Clarice ki rete avèk yon moun ki pa anyen pou li. Wi Paul, mwen sonje frè m. Mwen sonje tout sa w te konn di m yo. E fòk sa te rive m wi, pou m te wè tout sa w te konn di m yo se pirman verite yo te ye. E sa fè m vin wè tou, se pa tout moun k ap ba w bèl vizaj, bèl akèy ki se moun tout bon vre. Ebyen Oje, se sa k lavi a wi. Fò w pran kou pou w konn kou. Anpil fwa ou konn wè yo sot lavil y al andeyò y al dèyè yon timoun, oubyen ou mennen yon timoun ba yo, yo ba w bèl pawòl, yo fè w bèl pwomès, fè kòmsi se ak Bondye timoun sa pral viv. Men, aprè de twa jou, tout bagay chanje. Se kòm tòchon, se kòm ti bèt yo trete timoun nan. Ou fin pale, Paul. Mèt retounen di sa ankò. Se nan bagay sa m pran la wi, papa. Madan Willy trayi konfyans mwen total kapital wi, frè m. Paul, ann gade non men. Kòm mwen se nan baryè sa w soti la a, e nan kay sa w rete? M tèlman gen yon kaka k cho nan mouda m la. Sa w di m la a? E pa la m rete non, se kot yon kòlèg travay mwen m te vini. Malchans pou mwen, m pa jwenn li. Bagay twalèt sa frè m, se yon pwoblèm wi. Li pa bezwen konn kote w ye pou l kenbe w non. Ebyen, kòm se konsa w ap fè, mwen menm anba m ap desann tou. M gen yon lòt zanmi m anba, ebyen, m pral mande l yon ti kote pou ou degaje w. Ann ale non. Ann ale vit non, paske li prèske tonbe sou mwen la. Oh, e pa Eberline? Bonjou madan Willy. Kòman w ye menm? Ou konnen mwen byen wi, pwoblèm k ap pote m ale, di m non kijan vwazin nan ye? Sa w pot pou mwen? Kijan w fè konnen se la m rete? Jis anndan sa a? Se de fwa m pèdi wi madan Willy. Chita non Bèlin. Mèsi madan Willy. Ou pa di m non, kijan vwazin nan ye? Sa nou regle menm? Bon, manman m trè byen wi madan Willy. Okontrè, se li menm wi k voye m kote w la. E vre? Ann pale non. Yon nouvèl wi mwen vin ba w madan Willy. Malgre m konnen l ap mal rive sou ou, men m ap oblije di w li jan l ye a. Ki nouvèl li ye konsa? Ebyen gen yon bagay? Depi m wè w vin jis la, pa yon abitid. Kè m cho wi di m non. Ebyen madan Willy, jan sa vini an w ap oblije pran l konsa wi. Se lavi, ou konn nan ki peyi n ap viv deja. Gade Bèli, s on bagay ou vin di m, di m l ou fini. M deja santi tout manm mwen kraze la. W ap vin di m se lavi, m deja gen pil pwoblèm mwen pou m jere. Dayè m apèn sot fè on kòlè la. Willy sòti depi yè, li pa rantre. Angis menm se lari a m ta pral pran toujou la m al chèche Willy. Si w vin kote m ou di w gon bagay pou di m, di m l ou fini, ou pa bezwen pase akote. Ebyen madan Willy, ou pral pot dèy wi, pandan te gen tire anba lavil, genlè mesye Willy tap pase li pran katouch, se lopital jeneral yo kouri avèl. Malchans pou li, lè yo rive lopital la ansanm avèl, li pa jwenn doktè ki pou bal swen, e l tap soufri anpil. Alafen madan Willy, li rann dènye souf li wi. Woy mezanmi mezanmi sam pral fè papa Bondye woy sam pral fè. Oh, kote w prale w prese konsa? Kawòs mare a m pral la Simon, m pral kot Woje. E pa depi yè m ba w nouvèl ba Woje ou pa di m sa k tonbe, e ni m pa wè Woje vin kote m? Woje pa la non Claude, l al Pòtoprens. Men m te kite nouvèl nan men Rosemary pou l ba li lè l vini. Kèt! Jan m bezwen Woje la, ou di Woje Pòtoprens Simon? Jan w tande a Claude, se sa Rosemary di m. Men genlè se Anita k ap ba l pwoblèm pou Clarisse, lè l wè chalè a twòp pou li, l al dèyè pitit li ba li. Ki mirak Woje pa di m sa? Anita sa s on ti landeng li ye wi. Anplis tou Simon, Woje pote m plent pou ou wi. Fò pa konsa non frè m. Gade Claude, mwen pa gen tan pou m pèdi tande. Ki mele m Woje pote w plent? Zafè si l pa konn tande m, se pou byen m te konn pale l. Jan w ap gade m nan la, se de ti bwa la m vin dèyè m pa wè m fè manje, pa pale m de Woje. Pa pale m de sanwont sa, m pa ann afè avè l. Konsa menm? Sa k te gentan gen la Simon? Claude, m ale tande, n a gentan pale. Mwen te vrèman bezwen w wi mesye. Mwen t al kote w, Rosemary di m ou pa la. O! Kiyès timoun sa a? Bonswa mesye Simon. Ou mande m kiyès timoun sa a konpè Simon? Ou pa wè se Clarisse? Ki Clarisse Roger? Clarisse mwen te konnen an wi. O! Mwen poko janm sezi konsa non. Mè wi konpè Simon, se Clarisse ou te konnen an. Se jan w wè l la. Kòm ou di m ou te bezwen m, m te bezwen w anpil tou wi konpè m. Ou ka remake la, mwen apèn sot Pòtoprens. M sot chèche Clarisse. Eskize wi si m pa t gentan di w sa konpè m. Kisa pou w fè m ou bezwen m lan? Sa w gen pou w di m? A Simon, poukisa w oblije ap beke m la? M di w m bezwen w, si m pa gen pou m ba w, m gen pou m di w. Ou konnen nan bouk la se sèl ou menm mwen genyen, si m gen yon pwoblèm, m ka esplike l. Tande m! Enben oke, mwen p ap ka fè twòp tan non. Ou ka remake la, se bwa m vin dèyè la pou madanm mwen fè manje. Si w gen yon bagay pou w di m la, se di m li byen rapid. Oke konpè Simon, menm lè m konnen w prese, ban m 2 minit sèlman pou m kouri di sa m ap di w la. Ann fè yon ti akoupe la non. Wi konpè Simon, si m ta di w sa k rive m, ou p ap janm kwè m. E m tèlman wont tou pou m di w sa k rive m nan, kòm ou wè Clarisse, mwen kwè w ka gentan gen yon ide. Sa k pase menm? Pale avè m non. Poukisa wont lan? Mwen pa yon etranje non Woje, ou pa ka wont mwen? Oke Simon, avan m kòmanse, m ap desann chapo m byen ba pou m mande w eskiz. Eskiz pou tout lè w te konn pale m pa t konn vle koute w. Finalman, fòk sa te rive m pou m te wè se pou byen m ou te konn pale m. Jan pawòl la di a, fò w pran kou pou w konn kou. Se kòmsi w te konnen sa k te pral rive a konpè Simon. Monchè vye konpè m lan, èske w konnen dam sa m te konn pale w anpil de li a? M te konn di w li se yon bon moun, zanmi danfans mwen, makomè m. Mwen fè l anpil konfyans. E se rezon sa yo ki fè m te mennen Clarice ba li, pou l te pran swen l pou mwen, fè levasyon l pou mwen. E avan sa, li te konn fè m yon pakèt pwomès. E youn nan pwomès fò Monik te fè m, konpè Simon, li te di m l ap trete Clarice pou mwen tankou se pitit li. Men elas, san kache di w, se pi gwo erè m te ka fè nan lavi m. E si jamè m te konn koute w, jounen jodi a la, m pa t ap tonbe nan sa m tonbe a. Sa vle di la papa, mesye Simon te di w pa mennen m bay madan Willy? Sensèman pitit fi m, konpè Simon pa t janm dakò pou m te mennen w Pòtoprens bay madan Willy. Men, nan pozisyon m te twouve m nan, m pa t gen lòt chwa. E anplis, m pa t janm panse si madan Willy se yon moun konsa l te ye. Alafen, mwen pa wè ki repons mwen ta ba w non Woje. Sèlman, gen yon pwovèb ki di, bouch granmoun pa bon, men pawòl nan bouch li se lò. Depi yon moun ba w yon konsèy oubyen fè w wè yon rezon, ou pa koute l. Menm si w pa wè l jodi, w ap wè l demen kanmenm wi. Wi, ou fin pale konpè Simon, e mwen ba w tout rezon w. Pou jan m te konnen Clarice t ap byen viv kay madan Willy, poutan se pa t janm vre. Se bourike tout lasent jounen san pran souf, fè l pase mizè, pa mete l lekòl. Franchman konpè Simon, m regrèt amò. Ou pa bezwen ap vin plenyen, di w regrèt. Dayè, si sa rive, se ou k lakoz. Sa k plis touye m nan, ou fin bay Clarice Pòtoprens, ou pa janm al wè l. Tout konsèy mwen ba ou, ou pa janm koute m. Mwen menm arive prete w lajan pou w al wè l. Ou pran lajan sa, ou gaspiye l, gagote l, bwè kleren, jwe aza. Hein, ou fè m pa vle wè w wi Woje. Si Clarice gentan pase tout mizè sa yo Pòtoprens, se sou konsyans ou wi Woje. Gad eta Clarice tounen, an tankou timoun ki t ap viv lavi l. Mwen di w sa deja, ou potko pare pou gen timoun non. Paske sa k rele zantray patènèl la, ou pa genyen l menm. Papa, sa mesye Simon di a, se vre wi. Si depi lè w te mennen m ba madan Willy a, ou te konn vin wè m, ou t ap gentan wè nan ki sitiyasyon m ap viv. Dèfwa m konn rete m tèlman sonje w, anfen. Chak jou je m nan wout m ap ret tann kilè pou w vin chèche m. Ou pa janm vini. Clarice pitit mwen, tout sa w di yo ou gen rezon w. Mwen asime responsabilite m. Sa k rive a se fòt mwen. Kòm sa deja pase, li fin pase. E mwen pran sa kòm leson tou. Mwen p ap janm bay pitit mwen ret ak moun ankò. Li te mèt manman m, papa m, frè m, sè m. Toutotan m ap viv, pitit mwen se anba vant mwen pou l ye. Epi konpè Simon, ann kite sa. Tout sa w di mwen asepte. Paske w te konn pale m. Gade non papa, jou maryaj la pwòch wi. Kidonk, si gon jès w ap fè, fè l depi kounya wi papa. Pa ret jwe ankò non. Mesye o! Mwen konn se bagay serye ou pral di m la wi. Franchman ou gate san m la. An, olye pou gade kòman pou ka met tèt ansanm avèk Anita pou leve Clarisse. Paske yo toujou di se papa ak manman ki toujou leve timoun. Se de bagay maryaj ou vin pale m? Konbyen fwa m di w ni ou menm ni Rosemary pa envite m nan radòt maryaj nou? Ou mèt envite tout ras ou, tout jenerasyon w, pa konte sou Simon. Epitou, ki jès mwen gen pou m fè avè w la? M dwe w? M pa gen anyen pou m fè avè jès sa? O, konsa menm ou fè m wont la, Simon? Ou te sere sa pou mwen? Papa, e pa mesye Simon di w pral marye? M a gentan pale avè w, pitit fi m. Ann ale. Rose! Rosemary! Kote w? M vini wi! Clarisse, nou p ap rete non, se valiz mwen m pase met la. Talè nou prale. Dakò papa. Enben ou pa pral lakay ak valiz la? Ou gentan vini cheri? M te di w sa deja wi Rose. M pa t al Pòtoprens pou m te rete non. Se Clarisse m t al chèche pou m te retounen menm enstan. Ok, mwen konprann. Kijan w ye Clarisse? Ou pa sonje m non? Mwen trè byen matant Rosemary. Mwen pa bliye w non. E sa m ta di tou, m pa kwè w te ka gentan bliye m. Men Roger, pa di m se konsa w sot Pòtoprens ak Clarisse non. Antanke yon timoun ki sot lavil, humm, tèt chaje. Ann pa fè twòp kòmantè sou sa. Si m ta pran pou m esplike w sa k rive m, jounen an pa t ap sifi. Ban m mennen Clarisse lakay pito, lè m vini n a kontinye pale. M ap ba w met valiz la anndan pou mwen silvouplè. Ou mèt ouvè l wi, gade anba valiz la w ap jwenn yon bagay m te achte pote pou ou. An w pote yon bagay pou mwen? Mèsi anpil cheri, sa fè m plezi. Men, mwen gon move nouvèl pou ou wi. Kisa l ye la a? Ki move nouvèl sa a? W annik al Pòtoprens pou 1, pou 2, manzè yo bay pou Anita a, lage dife nan vye bout kay ou te fè ba li pou l dòmi an. Vye moun fou w la! Sa w di m la Rosemary? Jan w tande a. Apre sa, okenn moun pa wè si l monte ak si l desann. Eseye jwenn ak Simon. M kwè l ka esplike w bagay la pi byen. Poutan, m fèk sot jwenn ak Simon la a, li pa di m sa non. Ebyen, si l pa di w anyen, li gendwa poko konn nouvèl la. Mesye oo! Ki fè Anita mete dife nan vye kay la anba? Se kòmsi m te konnen gon bagay ki te pral rive. M te toujou atann Anita te gen pou l fè yon dega anba isit. Papa, sa fè de fwa m tande n pale de Anita. Dekwè manman m mouri, li pa la ankò. Epi matant Rosemary di Anita met dife nan kay. Bon Clarisse pitit fi m, san kache w, Anita n ap pale a, se manman w. Se vre ou konn manman w te mouri. Men manman w pa t yon moun ki te mouri nou te fè antèman pou li. Men se te yon moun ki te gen maladi fetich. Li te pèsekite anpil nan bouk la. Yon bon jou l leve l disparèt san n pa konn kote l pase. Pou m byen di w, Anita se yon moun dyab te pran l tou vivan. E dayè, tout moun nan bouk la konn istwa. E ou menm tou, menm lè w te pi piti, ou te konn istwa tou. Wi mwen konnen papa. Matant Rosemary di Anita met dife nan kay la. Manman m la toujou papa? Wi Clarisse, manman w la. Men, kite m esplike w kijan istwa a ye. Se vre, ou ka toujou kontan paske m di w manman w la, men se pa yon moun ou t ap ka viv avèk li vre. Manman w pa gen bon sans li, se tankou yon zonbi li ye. M p ap kache di w pitit fi m ou t ap pè l. Etandone ke se li menm ki te ban m chalè al deyò Pòtoprens mennen ba li, e si se pa t li menm tou, m pa t ap janm konn kijan w t ap viv. Gade, m annik vini, se nouvèl sa ki vin jwenn mwen. Anita met dife nan kay la, yo pa wè si l monte ak si l desann. Kounya Woje, Anita pa la. Kisa w pral fè ak Clarisse? De tout fason Rose, jan ka vin prezante a la a, Clarisse ap oblije ret la a pou l viv ansanm avèk nou wi, nou pa gen lechwa. Ki pwoblèm ki pou gen nan sa cheri? Dayè, nou pa ka lage Clarisse nan lari a. Nenpòt jan sa ye, Clarisse se la pou l ye avèk nou. Deja mwen gen de pitit, Clarisse ap fè twazyèm pitit mwen, sa pa deranje m pyès. Mwen byen kontan sa. Bondye fè ou tande Clarisse, apati de jodi a se la w ap rete viv ansanm avèk nou. Sa k sot rive m, ka madan Willy a mwen pran sa kòm leson. Kèlkeswa kote m ye, se la pou pitit mwen ye tou. Epitou Clarisse, gen bagay ou pa t ko konnen. Rosemary w ap gade la, se madanm mwen. Nou gen pou n marye nan jou k ap vini yo. Ou mèt konsidere l tankou manman w. E se li tou ki pral ede m fè elevasyon w. Ou tande sa m di w? Wi, papa. Ebyen Rose, antre andedan kay la avè l pou mwen non. Detan sa, m ap fè yon rive anba pou m al gade dega Anita fè nan lakou a. An oke, pa gen pwoblèm. Ban m valiz la non. Ann antre Kla. Ann ale pitit fi m. M ap vini kounya. Ebyen oke, m ap tann ou kounya. Bonjou matant. Kijan w ye menm? E sa w ap fè la a? Mwen pa byen tankou w non. Sèlman pwoblèm k ap fini avè m. Ki pwoblèm ou genyen konsa matant? A, mwen gen pwoblèm pou tout vi m. Mwen pèdi mwatye nan mwen. Jodi a fè yon mwa depi yo touye Willy. Depi lè a fò m di w sa, lavi a vin san sans pou mwen. Kisa matant? Mesye Willy mouri? Wi, jan w tande a. Jodi a fè yon mwa. Si w ka wè m lan eta sa, se koz Willy. Tout pawòl bon pou pale. Ou la toujou? Kijan w fè fre konsa? Lamann tonbe pou ou? M panse w te andeyò wi. Gras Bondye mwen la toujou matant. Ou mèt di sa fò, Bondye lage lamann pou mwen vre. Ou te mete m deyò lakay ou ak kou chen, kounya mwen nan yon kay pou kò m. Ou te panse lavi a t ap fini pou mwen? Ebyen se pa vre. Jan w ap gade m nan la, mwen fini etid mwen. Okontrè, se nan travay m pral la. Sèl sa m konnen, lòm pa dye, ou wè lavi, ou pa konn lavi. Mwen pa konprann, ou te sere sa pou mwen? Ki mele m, sa sa gade m lè w ap sot travay la a? Sa pou m fè pou sa a? Sa sa gade m lè w lan kay pou kont ou an? Sou bil ou? Wi, mwen te sere sa pou ou, matant. Se jis pou m di w vi a pa gen anyen ki serye ladan l. Sa k pi enpòtan, se ti souf la. Se pa paske ou wè w nan yon pozisyon oubyen ou gen mwayen pou w ap imilye lòt moun. Nou tout se pasaje nou ye, se pase n ap pase. Ebyen, paran m pa t gen mwayen pou ede m, jounen jodi a, se mwen k ap ede yo. Konnya pou pwoblèm mwen genyen epi pou ap vin met sou li toujou? Tout sa w ap di m yo la youn pa gade m. Ebyen bòn chans.